rele manzè. Alo? Yeah, sa ki la, e pa w pa tcheke m menn? M ap fè bagay yo pou kò m, pou kò mwen. M chita la, m kanpe pa machin mwen la, m pa ka non di. M di machin, m di machin, machin nan te pare. Yeah. Ok, men yon moun ap pase la menm, m ap bay. Cheri m ba l non. Bonswa. Bonswa. Sa k ap fèt? Bonswa. Non pa m se Lely, ou menm? Stacy. Stacy. Oh, ou gen bèl ti non, cheri. E pa sa pye w ye? M p ap rive lwen non, devan la m ap moute. Oh, ou pa t ap moute? Sa w ban m woulib la, m ap pran. M ka ba w woulib, cheri, sa fasil. Sa fasil, cheri. Ou ba woulib la, e bagay fasil li ye, cheri. Èske ou konn moute machin deja? Oh, gad jan mesye frekan. Ah, m pa ta vle w vomi nan machin nan, cheri. Non, m pa ta vle w vomi. E pa son frekan w ye. Si w poko moute machin. M ap fè m alèz, de mwen son frekan w ye. E, ou wè sa m pral, nou pral moute la, cheri. Ay kle a lwen menm. Paske e machin ou li ye, ok. Machin mwen konnen, cheri. Sa gen la, sa gen la. Kisa, kisa? No, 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 no. E pa se pa pou machin nan te ye lè konsa pou Mwen se pou machin nan te ye, pa pou fè kò la la. Mwen se pou machin nan te ye. Mwen se pou machin nan te ye. Fò m kite mòd bay manti sa. Men kounye a m wont devan fanm nan. Oh!